Ou sou platfòm BVG Promo Haïti. Donk, sa fè 2 fwa ou isi nan Nip. Donk, jodi a la, ou sot bay yon bèl prestasyon. Donk, kòman sa te ye nan fèt veritab la? Bon, ou konnen ke se dezyèm fwa m vin nan fèt la. San m pa te menm reyalize ke m te vini deja. Se kou m annik antre sou plaj la epi m di, oh, m te la deja. M menm sonje epòk Wanito te la, epòk Carimi. Donk se yon veritab plezi men ke Pè Francky te panse a nou men pou yo te envite nou, konprann pou tout staff la donk franchman m pap baw manti fwa sa m resi m manje ti veritab, donk m pap bay manti bèl bagay nèt donk se yon bèl vibe ke l te ye donk nou vreman pran yon pase yon bon moman avèk piblik la donk m pap baw manti bon bèl fèt bèl bout fèt pou nou. Vwala donk nou wè ane sa se malgre ke nou konnen ane a se yon ane difisil. Men nou wè ke prezidan anonse kanaval, eske nap jwenn vibe lan kanaval? Tande, ou wè la, Ayiti ap beni nan dosye kowona. Ou wè sak fè ke se djaz la pa jwe depi 7 mas jiska jodi a la. Sa vle di ke wikenn sa nou fè premye pèfòmans nou 18 desanm, 19 desanm e jodi a 20 desanm nou la nan fèt veritab. Map di w franchman jodi a. Pou m di w ke m ap la oubyen m p ap la, li twò bonè. Paske tèlman done yo, nou pa gen kontwòl. Donk, sa ta fè nou plezi anpil pou n patisipe nan kanaval la, men an menm tan tou, jan kondisyon yo ye kounye a, m pa menm ka ba w garanti. Ou konprann? Kisa k ap fèt, kisa k p ap fèt. Donk, n ap swiv. Nou konnen nou fè mizik, nou renmen mizik, nou ta renmen toujou la nan tout gwo evènman yo, espesyalman evènman nasyonal e kiltirèl peyi nou. Ou konprann? Donk, n ap swiv. Kilè Vayb ap gen yon new album? N ap travay sou sa an menm tan tou. Se sa m ap di w, done yon ti jan pa sou kontwòl nou, nou menm nan djaz, nou renmen sòti yon albòm pou nou kapab jwe mizik yo, pou nou kapab bakòp albòm nan. Donk la, yon ti jan difisil. Donk n ap travay men nou. Yon mesaj pou tout moun Nip e moun Miragwàn. Monchè, moun Nip, moun Miragwàn, tout moun nan zòn nan, se yon veritab plezi pou m te retounen jodi a. Donk se yon big love, kenbe la, meilleurs vœux, joyeux Noël epi bòn ane. Tout bon bagay yo. Mèsi.